Kisa? M gen mennaj prefere m, men m gen tou lòt ti nèg. Sa w di m la? Pou konbyen tan ou renmen l? Pou bèl mwen oubyen pou nèg sa menm? Pou nèg la kouzen. Ok, m konn sa m ap fè. M ap vann manje kay tèt. M pa kache di w, ou mache tèlman bon pou mwen e ou ban m plezi tou. M ta renmen konnen si se nan papa w oubyen nan manman w ou pran li. Jan se a siwo myèl li te fè w. Ou konnen sa, li pa bon. Mwen konnen l pa bon, men se fè l. E si tout fra l ta vin kole? Sa k pase? M ap travay epi w gade m fò konsa vin ap kisa? W ap travay? Ale, lè mwen te va sou machin te wè w, epi m wè w ap pouse kouri. Sa e djòb mwen li ye, li m fè pou m manje, li m fè, e li k ede m nan tout sa m ap fè wi. Djòb ou fè pou manje, kot machin nan? Prete w te prete yo oubyen? Ki machin sa ti fi sa ap pale la? Li te pa te prale? Jan mwen a la, si se pou konsa l ye la, amitye mwen avèk ou a p ap ka kontinye non. Ay tounen m ankò. E aprè kou m fin pran yè a, m pa jwenn sa nan tèt mwen la. A chak fwa w pale bagay sa menm, de bagay yè sa menm, sa ban m pwoblèm. An gen pwoblèm mwen manzè choute l a pye m bay. Sa w fè a pitit ou a? M pa konnen cheri. Di m sa w fè a pitit ou a. Se pa Aïcha k manje w la menm. Aïcha, mennaj ou a. Se pa li k manje w a? Gade pou wè. Pa manyen, ok cheri. Pa manyen. Kite m pale avè l, kite m pale. Kite m pale avè l. Men poukisa li pa bay sa? Sa se sa m t ap di w lè w fè m sa, konn ki jan de sa w ap fè. Yo, men kite m di w. Ou pa menm bezwen fè tout bagay sa yo menm, ok? Yo frè, kite m di w. Paske ba yo menm, kòz yo yon jan. Sa w blaze bòs la? Non, pa fè sa, pa fè vyolans, pa fè vyolans. Pa fè vyolans. Pa kite m pral eksplike w bagay sa. Sa gen menm? Gason! Ou pran yon kontan? Oh cheri! E pa kou sèlman m pran non. Hey, pa mwen m di w. Silvouplè cheri. Pa mwen. Konsa menm kisa? Pa mwen, mwen pa mwen. Konbyen fwa m di w pa touche m? Kounye a w ap manyen m la, fò m ta jwenn dlo m lave men m. Baby! Talè sa se mwen w ap bay kòb la oubyen mwen ki kòb la? Ki lalwa ki bon? Ya fè tenten nan pye m. Ou vle m fè yon bagay pou ou? Fè kite. Men li fou. Ay ou la sato. Bien désolé. M ap fè yon bagay pou ou. Pa fè sa, tanm bon. Pa fè sa, tanm bon. Men sa m fè w kado. Men ou mèt pran sa. Ou pa bezwen wont. Ou ansent? Cheri, m pa bezwen. Ou ansent? Ou menm mwen bezwen. Ou pa pou achte daypè? Ou menm mwen bezwen. Si tankou bon di moun lòt, wè se ma, wè. Lage, lage m tande. Wè, wè la, m byen, m byen prese. Wè, m padone w, m padone w, men jamè, jamè. Wè, lè w fè wout sa, ou menm fè wout sa, pa kwaze avè m, menm. Babay, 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 cheri. Babay, babay.